E bonswa fanmi m, bonswa zanmi m, kòman w ye? Dezole si m deranje w nan aktivite w. E m pap kenbe w twòp e m ka garanti w ke ou pap regrèt dèske w te pran ti tan sa pou w te tande m k ap pale. E mwen pa vin la pou m fè politik, men mwen vin la de preferans pou m ka pataje avèk ou rapidman yon ti koze ki vrèman enpòtan sou kestyon de lopital Medsen San Fwontyè ke mwen apri ki gen pou kite peyi Dayiti. Pou mwen pa gen lopital an Ayiti. Aprè Medsen San Fwontyè pa gen lopital. Paske pou mwen yon lopital se yon sant ospitalye swa ki espesyalize l nan yon branch kèlkonk, oubyen yon sant ospitalye ki genyen tout sèvis ladan l ki ap fonksyone byen. Pa egzanp, sèvis matènite, sèvis pedyatri, sal ijans, tout bagay ladan l ap fonksyone byen. Donk jiske la nou ka konprann ke aprè Medsen San Fwontyè pa gen lopital an Ayiti. Et si je ne me trompe pas, il y a environ 3 hôpitaux de Médecins Sans Frontières en Haïti. Gen lopital Matisan, se yon lopital ki se ka ijans, donk si w blese, ou frape, eksetera, yo mennen w lopital Matisan. Yo gentan ba w premye swen, aprè yo mete w nan anbilans, epi anbilans lan al mennen w nan lopital pou pran swen nesesè. E genyen lopital de Médecins Sans Frontières France, se a Drouillard, commune de Cité Soleil, yo spesyalize yo dans la brûlure. Donk yon moun ki boule nan kouran elektrik, nan eksplozyon bonbòn gaz, yon timoun ki boule nan manje, e pa gen lòt kote ke w ap jwenn li ke lopital San Fwontyè Drouillard. Gen lopital de Médecins Sans Frontières Hollande qui se trouve à Delmas 33, si je ne me trompe pas, c'est tout près de l'école Saint-Louis de Gonzague. Yo menm se matènite. E tou kole yo a pa dèyè a gen yon CTC ki se sant de tretman kolera. E genyen ankò yon Médecins Sans Frontières Tabarre ki se Médecins Sans Frontières Belgique, se twomatoloji. Donk yon moun ki pran katouch, yon moun ki fè aksidan moto, ki fè aksidan machin, yon moun pye l kase, bra l kase, tèt li kraze, pa gen lòt kote ke w ap jwenn li ke nan Médecins Sans Frontières Belgique. Aprè le séisme du 12 janvier, si se pa t Médecins Sans Frontières ki te ann Ayiti, anpil zanmi m ak fanmi m pa t ap la jodi a. Petèt nou ka twouve ke se manti ke m ap bay. Men si gen nan nou la ki kapab demanti m san pwoblèm, m ap kite nimewo telefòn mwen ban nou aprè, nou kapab rele m pou nou di m si m manti. E dènyèman m ap kominike avèk kèlke kolèg de travay, epi gen yon laboranten ki fè m konprann kareman pou li Medsen San Fwontyè te sipoze kite Ayiti deja paske yo anpeche medsen ki gen klinik prive fè lajan. Donk m te twouve sa vrèman absid e c'était très énervant, hein. Men m padone l paske sètèn fwa m ap di tèt mwen, gen moun lè l di yon bagay èske li vrèman rann li kont de sa l di a? Yon peyi kote ke ou pa gen dwa a la sante, ni dwa a ledikasyon, ok, e bon m p ap di dwa, ou pa gen aksè a la sante, ni aksè a ledikasyon byen antandi. Epi pou fè m konprann ke Medsen San Fwontyè te sipoze kite Ayiti deja paske medsen ki gen klinik prive bezwen fè kòb. Yon ti jèn ki malad, k avèk gwo doulè, ou kouri nan yon sant de sante avèk li, nan yon klinik prive, fòk li gentan fè depo lajan avan ke medsen oubyen enfimyè la manyen l. Pa gon Medsen San Fwontyè ann Ayiti ki janm mande yon moun menm yon dola, menm yon grenn goud adoken. Jamè. Kit se pou akouchman, kit se yon moun ki te pran 6 katouch, kit se yon moun pye l te kase, bra l te kase, kit se yon moun ki te boule, sa pa janm fèt dans le monde entier pou Medsen San Fwontyè pran kòb nan men yon moun pou l ba w swen. E sa ki bèl nan Medsen San Fwontyè, kikeseswa tip de moun ke w ye a, ou gen dwa a la sante. Ou gen aksè a la sante. Nan Medsen San Fwontyè, yo pa bezwen konn si w se pitit machann chabon an, si w se pitit Randal, si w se pitit Brant. Depi w fin rive nan lopital lan, yo s'en foutent de pèsonalite w, yo ba w swen nòmalman jiskaske w egzeyate. E yo defann yon enfimyè ni yon medsen pou yo gade w mal, ni pale w mal, ni gade w dwòl. Paske ou se yon pasyan. Pou arive pli lwen, menm yon bandi ki pran katouch, ki vin Medsen San Fwontyè, li pa bandi ankò pandan l lopital la. Lapolis te mèt t ap fè wonn lopital la, yo vin arete l, men yo p ap janm ka gen aksè rantre lopital la pou yo vin kot vòlè sa a. Paske pandan l lopital la, blan yo di, Li se yon pasyan. L ap vòlè wi lè l fin egzeyate. Men pandan l lopital la, l pa vòlè pou yo. E sesi, yo p ap mete ni chèn nan pye l, ni chèn nan men l, jan yo konn fè lopital jeneral. Paske blan sansib, li pa vle twomatize w. Ou imajine w, yon peyi kote moun frekan, moun angran, moun nan pile w, li pa di w padon, ou annik fè yon ti teke l, ou di mesye, madanm ou pile m wi. Se vire l vire pou l monte vwa l sou ou, sa w tande al rale zam ilegal li sou ou. Yon peyi konsa, epi pou w fè m konprann ke yo te sipoze ale deja? Hein? Kot gouvèneman ayisyen li menm? Kisa ki nan kràn nou, nou menm ayisyen? Hein? Pa egzanp, anvan yon moun monte sou Facebook li live, o gen bagay, gen bagay. Krèk koko monte sou Facebook, l ap di tenten, l ap di grimas, se yon plezi pou nou, pou nou pran l, pou nou pataje l. Pou nou pataje l ni sou Facebook, ni sou Instagram, ni sou WhatsApp. Men yon ti jèn ki chwazi pale pou l ap bay yon bon konsèy, m garanti l n ap fin tande l, nou delete li. Epi w ap di m ke peyi Dayiti gen pou l rive lwen, peyi Dayiti gen pou l chanje. Hein? Yon jèn fi de setyèm a la filo ki trè entèlijant, k ap fè bèl mwayèn. Podyab, li gen yon bèl espwa paske l atann ke lavi an pral woz pou li demen paske l se yon filozòf. Epi kou l tèmine ak etid li, banp, manman l mouri oubyen papa l mouri. L al mande kèk fanmi l sponsò pou l al inivèsite, oubyen kèk zanmi fanmi an, kareman yo mande l pou yo kouche l. Hum? Yo mande l pou yo fanm li. Epi w ap di m ke peyi Dayiti gen pou l chanje? Hein? On laboranten ki kanpe li fè m konprann sa. Je sais que la majorité des médecins qui travaillent à l'hôpital général, ils sont très compétents. Sètèn fwa yo anvi travay, men malerezman pa gen materyèl. Hein? Lè w antre lopital jeneral, odè lopital lan sèlman pa ba w anvi rantre ladan l. Hum? M pa konn si gen nan nou ladan la ki rantre deja lopital jeneral. Si gen nan nou la ki rantre lopital Ofatma, lopital Kanapevè, epi ki al fè diferans lan kote ke nou rantre nan Médecins Sans Frontières. Il y a une très grande différence. Donk ou pa ka kanpe nan figi m pou fè m konprann ke lopital, gen lopital an Ayiti. Moi je vous dis carrément non. Pa gen lopital an Ayiti aprè Médecins Sans Frontières. Si gen lopital an Ayiti, se Médecins Sans Frontières ke yo ye. Donk mezanmi, mwen vin la pou mwen di nou kareman, Médecins Sans Frontières Tabarre gen pou l ale. Yon moun k al bat kò l nan kanaval, ki pran kout boutèy, ki pran kout kouto, ou deja mouri si se lopital jeneral w ale. Yon moun la ki pral akouche, ki pa degaje l pou l gentan fè ti depo lajan l yon kote, ki pral fè sezaryèn oubyen kouch nòmal, li nan dlo, li nan cho ekonomikman, paske matènite Medsen San Fwontyè Dèlma 33 a, l ap fème byento, yo gen pou y ale. Mezanmi, ou menm, zanmi m, fanmi m ki te saj, bat pou w vin pi saj. Ou menm ki pa t saj ditou, eseye kontwole bouch ou lè w ap pale, eseye tanpere w nan sa w ap di, paske depi w pran yon souflèt nan Pòtoprens, ou pran yon kout baton, ou pran katouch, aksidan moto, aksidan machin, si w pa gen yon ti bwat lajan la, ou deja mouri, paske peyi Dayiti depi Medsen San Fwontyè fin ale, ou nan dlo. Se sèl sa m te vin di w. Medsen San Fwontyè pa peye m pou m fè sa m ap fè a non. Men se paske antanke yon jèn ayisyèn, antanke yon anplwaye de Medsen San Fwontyè an Ayiti, m te twouve l nesesè pou m pataje ti ide a avèk nou, pou m di nou kòmanse prepare nou, eseye pridan avèk sante nou, eseye pridan avèk lavi nou, paske n ap viv nan yon peyi kote ke fòk ou gen yon milyon pou jwenn swen. Si w pa gen yon ti bwat lajan pou fè depo, ou deja mouri si se pou jwenn swen. Silvouplè, fè mesaj la pase. Mèsi anpil.